nou, antanke konpatriyòt ayisyen, n ap pran swen medam, mesye dam sa yo ki kite anbasad la ki pou al ba nou sèvis e pou yo retounen nan kapital la avèk yon bon souvni. Donk, sa fè m plezi pou m vrèman fè ti pale ansanm sa, pale ansanm avèk nou. Genyen nan nou k ap tann sètifika pou nou kapab pwouve travay nou ke nou te gen randevou avèk anbasad la. Sètifika yo ap rive trè byento sou telefòn lidè yo pou yo kapab ba nou yo. Mwen swete nou yon bòn rankont avèk anbasad la e n ap konte pou nou wè si trè byento nou kapab gen yon rankont avèk anbasadè nou tou. Dakò? Trè byen. Mèsi anpil. M remèsye nou davantaj e m di nou bòn kouraj. Enfòmasyon, monchè, m kontan anpil paspò sa mwen nou fè bò isi an. E se Santiago m ta pral fè l. M t ap pèdi kenenpòt 5 jou travay. Monchè, felisitasyon, felisitasyon. Anpil, anpil, anpil mesye. Kouraj! Creo que es una excelente iniciativa, uno porque no todos tienen la posibilidad de ir hasta Santiago a hacer todos sus trámites, los que son necesarios para legalizar nuestros papeles, sacar nuestro RUT, son súper necesarios. Entonces, toda esa iniciativa de la corporativa de venir hacia el lugar de la persona es increíblemente beneficiosa para nosotros desde el sentido económico, psicológico, porque nos sacan tremendo peso de encima. E nou gen yon pakèt Ayisyen nan zòn nan ki te gen de difikilte, e an palan de paspò, e anprent, e pèmi de kondwi, kidonk e pou yo te legalize yo, se Santiago pou yo t ale. E sa ki touche m plis, donk se ajan ki vini de anbasad Chili yo, donk ki vini pa bò isit nan Punta Arenas. Depi maten a 7 è di maten yo nan lari travay rive jiska 8 è di swa, ebyen donk moun sa yo donk san manje, yo pa gen tan donk pou yo manje tèlman yo swaf pou yo bay kominote a sèvis.